Ou pa janm vle ban mwen. Lajan, depi kilè w bay lajan nan kay la? Depi kilè m bay lajan? Kès k ap okipe w? M di w lage m wi, lage m. Hein? Poutèt mwen fayit la, ou pa janm ban mwen. Ou pa janm ban mwen. M di w lage m. Chak jou la, m bande nan kay la. W ap peye sa wi Dave, w ap peye sa. Hein? M bande nan kay la chak jou sa pa gade w. Hein? Hein? Ou pa ban mwen? Hein? Enben, m ap fè kadejak sou ou tou. Ou oze leve men nan figi m? Ou wè si w pa t manman Brens, m t ap remèt ou li. M ap refè l ankò. M ap refè l ankò. Konnen w pa konn ak kiyès ou annafè tande. Pa kite bouda pitit mwen an repo. W ap jwenn avè m. Mete w deyò. Mete w deyò! M p ap deplase la san m pa pale ansanm avè w. Sa m pral di avè w? M pa gen anyen pou m di avè w. Èske w pou kont ou? Wi m pou kont mwen, m di w sa deja, m pou kont mwen. E sa w genyen? Ou t ap di yon bagay? Ban m di w yon bagay. Ou wè m pa gen pwoblèm avè w. M te vin lakay ou dènyèman, ou fè derespektan. Pa vre? Ou fè derespektan avè m, m deplase m al lakay mwen, m pa di w anyen. Ou rankontre avè m, ou oze w leve men nan figi m de fwa. M ap refè l ankò! M ta pral la a, paske m bezwen pale avè w. Sa k pase? E pa sèl mwen w gen kòm sekirite? Nòmal. Si gon bagay ke m pa konprann, fòk ou mete m klè. Kisa w pa konprann la, Tiger? M vle w ban m yon esplikasyon de 2 medam sa yo w ap travay avè yo a. Sa k pase? Sa k pase? Li ban m de kalòt. Kisa? Egzakteman. Manman Brice ba w de kalòt? Yes, li leve men nan figi, li oze leve men nan figi pa m. E kisa w fè ou menm? M pa fè l anyen, se te nan lari an, sa w te vle m fè? M ta pral batay avè l? E pa lari a ba w de kalòt la, ou pa fè l anyen? Oh non, manman Brens, oh non! Nou wè, wè l la, c'est assez. M pa pran l nan men. Non, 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 ou wè kalòt sa yo ban mwen an, kalòt sa yo ban mwen an, m ka sèmante sou vi m avèk manman m ak papa m ki mouri an, l ap peye m sa l fè an. Kòmsi manzè jis avanse sou l ba w de kalòt, san diskisyon, san anyen, ou Yes, li diskite avè m. Di m byen, di m byen.